jodi a, li di m klèman nan kontak nou pa telefòn ke wi, li konn pale avèk Anèl, men li pa konn wè Anèl, men li pale avèk Anèl. Kisa l di a Anèl? Ce serait pour bientôt, l ap avèk nou. Mèsi anpil Mèt Claudy Gassant, nou pral pase avèk entèvyou a. Men ou wè m ale vit wi aswè a, paske m ap di w ke si se pou relve telefòn pou moun ki konn pale ak bandi, ou ka wè. Non, m ladann tou. Non, non, ou menm ou se jounalis. W ap wè anpil gwo, gwo papa otorite. Wi, paske se sa, se yon erè Sena a fè. Sena te dwe bay tout lis la. A, jisteman, se pou bay tout lis la. Wi, bay tout, gad tcheke pou wè tout nimewo moun. Gen anpil nèg, gen nèg ki pale a Tije, gen nèg ki pale a Vlaw, gen nèg ki pale a Krisla, ou konprann, gen nèg ki pale a Bougòy. Men tout nèg yo gen koneksyon. Wi, fò te bay tout lis la. Fò bay tout lis la. Kòmsi nan pa, fò ta bay tout lis la, tout lis la nèt, wi, epi ou ta tcheke. Mwen, men sa m t ap fè. M t ap fè relve telefòn tout senatè pou m ka fè yon bagay ki demokratik. Non, ou pa byen fè senatè. Ou fè relve telefòn nèg an kesyon an. Nèg an kesyon. Epi ou tcheke tout moun yo. Tout moun yo nèt. Ok? Egzat. Ou wè Carl Dieudonné, ou wè Guerrier Henry, ou wè se yon, ou wè tout moun nèt. Non, men si w fè pou tout senatè yo tou, w ap pran anpil nan senatè konn pale a lòt bandi yo. Men ou pa bezwen sa non. Men anndan Sena gon pakèt bandi ki anndan k ap sekirize nèg yo tou. Wi, anpil sa. An men kot pwoblèm nan. Antouka mèsi anpil Mèt Claudy Gassant. E ann tande entèvyou sa ke n te reyalize avèk Garcia Delva. Èske li te bay manti? Piske m sonje nan entèvyou a li te di li pa konn pale avèk Anèl, men li di li konfime m ni jodi a nan telefòn. E relve telefonik pwouve sa. Èske nèg yo te gen dwa ou pa gen dwa? Claudy Gassant te klè toutalè a sou kesyon sa. E Garcia Delva. Di mwen, ki dènyè fwa ou rankontre avèk Anèl Joseph, chèf gang la, Vilaj? Ki dènyè fwa ou rankontre ak misye? Pa menm yon fwa. Men misye soti nan menm komin avèk ou kanmenm? Men kanmenm, se si. Misye soti nan menm komin avè m. Misye se moun Mache Desalin, nou rekonèt sa. M pa ka rekonèt tout moun nan vil la. Paske nou pa bliye ke nou gen yon komin ki gen prèske 150 000 a 200 000 abitan. Misye se nèg katriyèm seksyon. 6 seksyon kominal. Misye se nèg katriyèm seksyon tankou tout moun di ke misye se nèg Desalin. Ok. Men, tou ou pa janm wè misye? Non. Ou pa janm gen enfòmasyon sou misye tou? Non. Ok, men ki dènyè fwa, pa egzanp, pa pèsòn entèpoze, ou te kominike ak misye? M pa janm kominike ak misye. Sa vle di ke m pa janm kominike ak misye. Men anfèt, misye se nèg Machan Desalin. Non, men lè w presize misye se nèg Machan Desalin, sa w vle di pa la? M vle di sa li a. Misye nèg machan. Non, tout moun konnen misye soti nan katriyèm seksyon Machan Desalin. Wè, fòs pye w. Lè ou di ke misye se nèg machan, sa vle di ke se nèg lakay ou. Nèg lakay mwen. E ke ou gen dwa, ça ne dérange pas, ke w kominike avèk li. A men sa pa t ap deranje ditou pou m te kominike avè l. Sa pa t ap deranje ditou pou m te rekonèt li. Paske li te gen dwa mande m. Sa ka rive ke m depite de fwa. Sa ka rive ke l te vote m. Sa ka rive ke l fanatik mwen. E dayè, kòm atis, m panse ke m te toujou fyète, paske tout nèg Machan Desalin, tout fanm, tout gason ki soti Machan Desalin. Ok, ou tande deklarasyon Dera a? Mwen tande deklarasyon Dera a, men se yon deklarasyon ki tris, paske mwen toujou yon pasifik. M te toujou yon pasifik, m pa janm kwè nan vyolans mwen menm. Ou konprann? Li tris ke m tande deklarasyon Dera a. Men deklarasyon Dera a, li pa deranje m. Men tout Ayisyen, tout timoun, tout moun ki konn Dera, ka konprann deklarasyon misye a. Paske fò n pa bliye ke Dera se yon ansyen senatè, ansyen prezidan asanble nasyonal, ansyen minis anviwònman, pa egzanp, nou pale ansyen minis anviwònman. E kisa Dera ka di plis ke sa? Oubyen kisa l fè plis ke sa l di a? Anfèt, yon nèg ka di yon pakèt bagay, men kisa w fè? Èske Dera, ansyen minis anviwònman, men pi piti yon ti bagay, èske misye te pèmèt ke yo plante yon pyebwa nan Plato Santral? M pa kwè. Sa vle di ke sa Dera fè a, tout moun konprann li. Deja, nou gen yon seri de dirijan politik jodi an anndan peyi an k ap fè politik depi 20 tan, depi 25 an, ki anndan peyi an, e ki pa gen bilan, ki pa gen bilan e ki pwofite de revandikasyon popilasyon an ki jis. Mwen klè sou sa. E mwen kwè ke m apiye popilasyon an nan revandikasyon l. Pa egzanp, lavi a vin chè, lajan ameriken ap monte, moun pa ka manje. Sa vle di ke jodi an. Sa vle di ke ou pou depa Revandikasyon jistis sosyal. Non, anndan revandikasyon yo mande depa Jovenel. Gen de bagay, gen de bagay, gen de bagay. Gen mande depa Jovenel e gen revandike pou nou jwenn jistis, pou nou jwenn lopital, jistis. Non, moun yo pa nan sa. Ou atè a, yo pa nan sa. Non, non, non. Atè a, moun yo revandike le départ de Jovenel Moïse. Ok. Se sa k mete yo. Ann pa wè moun yo sèlman. Ann wè kiyès k ap ensite moun yo, moun k ap mennen moun yo. Sètadi, e mwen kwè ke moun k ap mennen moun yo, moun k ap ensite moun yo, se de moun k ap pwofite, ki mete sa nan tèt moun yo, k ap pwofite de sa. Ou sot di toutalè a, enèji gen la, moun mwen wè la, ki gen la, paske pwoblèm demokrasi a fò regle l anndan demokrasi an. Ok, fò nou klè sou sa. Sa vle di ke prezidan Jovenel li eli, ok, pou 5 an. Li eli pou 5 an. Ann di jodi an, misye, li pa bay rezilta. Jodi an, mwen menm kòm opozisyon, m ap vin avèk on lòt pwogram. M ap vin avèk on lòt pwojè ki di ke pwojè misye a pa mache e m pral eleksyon. Ou sot di sa toutalè a, m ap gen 2019 fòk gen eleksyon, e gen 30 senatè, e m pral gen 18 ou 19 senatè, e m pral gen prè de 77 depite, epi rapidman, epi sistèm sa ale. Ou konprann? Sa vle di ke mwen menm, mwen m se yon demokrat ke m ye, e depi tout tan lavi m menm, m kapab di, e pwofesyon m se toujou mete moun ansanm. M pa janm kwè nan divizyon kòm atis, m pa ka kwè nan divizyon, paske anndan m, kè m, se lanmou ki toujou ladan l. Garcia Delva, onètman, jan w ap pale la, pa egzanp, Dera fè yon akizasyon nan nivo sa a. Men bon, pwoblèm Dera. Non, yon segonn, m pa menm, m pa wè kòmsi nan sa w ap di m yo, e kòmsi ça ne veut rien dire. Sa pa di anyen, sa pa, gade, m ri Dera. E m vin la, m pale nan radyo maten, m vin pale la, senpleman se pou fanmi m, zanmi m, fanatik mwen. Paske anpil moun rele w, ekri w yèswa. Anpil moun ekri m, anpil moun rele m yèswa. Yèswa m te okipe, m pa t gentan pale avèk ou. Fò m di w ke, ke swa nan opozisyon ou pa nan opozisyon, m gen moun ke m antre anndan yo deja. Sa vle di ke m viv anndan moun. M rele Garcia Delva. E m gon karyè. Sa vle di ke jodi an, m pa ka pèmèt ke politik lan fè m bliye moun ke m ye an. Gen moun ki nan opozisyon an ki renmen m pase plis ke on moun ki pa nan opozisyon kòm atis. Èske w gen kontwòl, pa egzanp, sou komin Machan Desalin? Èske w estime ke kòm depite. Sou 3 kesyon wi. Ke m pandan m poko reponn ou lòt la. Non, reponn wi, reponn wi. Non, kòrèk. Èske ou genyen kontwòl kòmsi kòm ou te depite 2 fwa deja, ojodi senatè de la Repiblik, èske ou gen yon minimòm de kontwòl sou komin sa a? Èske ou konn komin nan byen? Men se si, m konn komin nan. M konn komin nan. Komin nan, li gen 6 seksyon kominal. Se yon komin ki gen, dènye estatistik ki te fèt an 2003, ki gen prèske 200 000 abitan. Paske fò pa bliye ke lè w sòti Machan, otomatikman. Wi, lè w ap fè wout Latibonit lan, otomatikman ou vire Pon Sonde, ou mache Desalin. Ok, kounye a. Mwen mache Desalin. Anfèt, mwen konn tout moun nan komin nan, m travay anpil òganizasyon, anpil asosyasyon anndan komin nan. Ok, Anèl anndan komin ou an pandan yon bon ti tan nan katriyèm seksyon. E kijan Anèl fè, ki sikwi l pase pou l rantre Pòtoprens? Sa pa t enterese w kòm otorite pou w te konnen? Mwen otorite, men m gon otorite, m se yon otorite. M se yon senatè ki gen atribisyon lejifere, kontwole. Wi, men kanmenm, men. Kanmenm. Ah non, men m pa lapolis. Non, men kanmenm. M pa lapolis. M pa lapolis. M pa. Repons ou an kòrèk, petèt kesyon m nan te mal fòmile. E ou pa gen okenn eleman denfòmasyon nan sèvis. Sèvis Secret Service, yo rele l konsa. Sèvis sekrè, tout sa. Ki genyen nan zòn nan, ki kanmenm glise de twa eleman denfòmasyon pou ou, pou senatè, monchè, gen yon nèg ame, gen plizyè gwoup nèg ame. Non, misye de bagay, misye de bagay. M se yon atis. Dezyèmman, e m gen yon atribisyon ki se lejifere e kontwole. Sa vle di misye nan komin nan, sa ne veut rien dire pou ou? Sa pa enterese m, misye nèg machann. Misye nèg machann, misye vin lakay li, misye vin nan peyi l. Menm jan mwen menm tou, ban m di w, ban m yon bagay. Menm si m malad nan peyi m prale, si w ap kouri dèyè m nan peyi m prale, degaje w jwenn mwen, degaje w pran m si w kapab. An, e sa k pase misye la? Ah, m pa konnen, mwen pale w de Gracia Delva. Non, ou di. Ah, mwen m pale w de Gracia Delva. Non, ou di misye se nèg zòn nan li ye, li gen dwa vin nan peyi l. Ban m eksplike w yon bagay. Si m ap kouri dèyè w la, e Kafou w pral kache. Kafou w prale. E nan peyi w prale. Èske ou pa ka inyore ke w se nèg Kafou? Li klè. Tout, tout nèg ki nèg Kafou. Non, non, li plis ke nòmal. Plis ke nòmal. Men ou sonje, gen de eleman denfòmasyon, pa bliye, ou gen yon kòlèg ou senatè k ap pase nan zòn nan, yo tire sou li, genyen ajan sekirite l ki pran bal, n ap pale de Salomon. Sa vle di gen de eleman denfòmasyon ki klèman konnen ke sitwayen sa lapolis ap chache l, ou te okouran? M tande sa, m okouran, ke tout Ayisyen okouran de sa. Ke y ap chache l, ki lakay ou? Ki lakay mwen. Oh, ki machan. Bon, ki mache lakay mwen. Non, machan. Non, mwen mete, mwen mete ri Jacques Premier nimewo 25. Non, non, mwen m di w lakay mwen. Mwen mete mache Desalin, mwen mete sou gran ri a nimewo 25. E la mwen mete. Mwen mete sou gran ri a. Lè m di w lakay ou, m ap pale de komin nan. Wi. M ap pale de komin nan. Lè moun nan komin, lè Mayegwa vole, w pa konn sa k mal li fè mal. Non, kòmsi sa pa t janm enterese w kèlke pa pou ke ou di tèt ou ke, monchè, e gen yon sitwayen lapolis ap chache la, li enpòtan pou ke m ta jwenn li. Bon. Pou ke ou menm bò kote pa w ki konn zòn ou byen, ta gon minimòm de kontribisyon pou w pote. Sa ne veut rien dire. An nou antann nou. An nou antann nou. M pa janm fè pati de, nou kapab di lajistis, ni lapolis. Mwen se senatè de la Repiblik. Mwen se yon parlemantè ki se lejifre e kontwole. Se klè. Èske w ka pwouve mwen? Sa vle di ke mwen genyen pou m fè pwopozisyon de lwa, mwen genyen pou ke m gade aksyon gouvèneman an, moun yo vote m, m vin veye vòt yo a, paske lè yo vote yon pwogram, yo vote prezidan an, yo p ap ka wè prezidan, se sa ki fè ke lè m vin isi kòm senatè, On a, on a, on a, on a aucun problème. Ban mwen sa. On segonn, wi. On segonn. Pwouve, pwouve. Montre moun yo k ap koute n la ke sa Dera di a se fo. Non, men sa Dera di a e fo. Men ou sèlman di fo. Non, li fo, men m ap di w, misye pa sòti premye fwa. Anèl pa sòti premye fwa nan manifestasyon. Li sòti plizyè fwa nan manifestasyon. Men, nèg yo. Nan sa m pa t gen kòm eleman denfòmasyon. Men, mwen m tande misye k ap pale nan lòt radyo deja nan plizyè manifestasyon. Yè li ka petèt ke plan ke Dera te genyen, yo wè ke Petèt. Se mèkredi. Mèkredi an, mèkredi se la, mèkredi. Mwen menm, m tande nan radyo ke popilasyon ap rele viv Anèl. Men piske nèg yo se nèg politik yo ye, epi yo nan manifestasyon avèk Anèl, moun yo pa gade yo, popilasyon rele viv yo. Sa se yo menm, sa se echèk pa yo. Sa di pwoblèm pa yo avèk Anèl. Yo pa ka mete pwoblèm pa yo pou yo mete l avè. Sa vle di ke si moun yo fè Anèl plis konfyans pase yo, paske fò m di w. Depi 25 an, depi 30 an nèg sa yo ap fè politik, kisa yo gen kòm rezilta? Sa yo bay kòm rezilta? Pa gen moun ki egare ankò. Sa vle di ke pèp la nan lari an, li pa egare, l ap kontwole nèg yo, l ap swiv nèg yo, e se nòmal pou pèp la revandike. Se nòmal lavi a vin chè. Se nòmal, se nòmal. Lajan ameriken ap monte. E lajan ameriken ap monte jodi an, fòk nou klè ke. Nou wè sektè prive an ki nan lari an, li pa janm nan lari a pou granmesi. Se enterè l. Li nan lari a depi tout tan, depi sou Desalin. Depi tout tan, e chak fwa l nan lari an, li pa jwenn ase. Petèt li pa jwenn franchiz, li pa jwenn ase. E li. Lwa li menm, sa yo jwenn nan li twò piti pou yo. E jodi a ap mennen yon lòt batay. Ki klè. Senatè, ki komisyon w ap prezide nan Sena Repiblik la? Jodi a m se vis kestè. Donk ou pa nan pyèn komisyon? Non. Men nan seyans CSPN nan, kòm senatè de la Repiblik, ou te prezan? Wi. Anèl Joseph fè deba nan nivo Sena lè yo te konvoke CSPN nan. Ou tande l nan sikonskripsyon kote w depite de fwa. Ou tande l nan sikonskripsyon jodi a ki fè w senatè a, piske se paske w te depite ki fè w senatè. Se paske w se yon atis ki fè w sa w ye jodi a. Anèl nan zòn nan, sa pa jis konsène w, kòm se moun zòn nan, nou fè yon seyans sou li, nou wè tout tole seyans la fè nan Sena Repiblik la, tout fokis ki te genyen de Sena a, Anèl Joseph desann machan Desalin kòm senatè de la Repiblik, sa pa enterese w? Se pa ke sa pa enterese m. Se pa mwen, mwen, m pa pral, m pa ka fè djòb lajistis ni lapolis. M pa lapolis, m pa lajistis. Gen 3 pouvwa, jidisyè, egzekitif epi lejislatif. Mwen m fè pati de pouvwa lejislatif la. Sètadi ke se pa ke sa pa enterese m, sa enterese tout moun. Tout moun tande e chak moun gen wòl, chak moun gen djòb yo. E m pa ka anpeche pèsonn moun machan vin machan. Se pa djòb mwen. Sa vle di ke jodi a ou panse ke mwen menm Garcia Delva, de nèg k ap goumen machin yo kase tèt yo, epi youn kase tèt lòt, m gen pou m arete l, m pa janm arete l. Se pa djòb. Se pa nenpòt de nèg. Ah monchè, mon frè, frè pa m, frè pa m, ban m eksplike, tande, m ba w egzanp. Bon, se ou k ap di sa la, se ou k ap di l, tout moun konnen l, e tout moun ap tande l, tout moun ki responsab, tout moun ki gen pouvwa pa yo, e pouvwa pa m gon limit. M kwè pouvwa pa w gon limit, pouvwa pa tout moun gon limit, e li toujou di l, chak moun ap fè djòb pa yo. Senatè Gracia Delva. Aya. Aya. Lapolis t ap chèche Anel. Lapolis te di nenpòt ki sitwayen ki gen enfòmasyon sou Anel pou ke yo kolabore avèk la PNH. E ap bay 2 milyon goud. E ap bay 2 milyon goud. Avan w senatè ou se yon sitwayen. Si w pa t sitwayen ou pa ta ka vin senatè de la Repiblik. Antanke sitwayen dabò e answit antanke senatè de la Repiblik ki gon pakèt moun ki te vote l e an kèlke sòt ki responsab de moun sa yo. E ou konnen ki sa yo di Danel e poukisa lapolis ap chèche l. Bon, m pap menm rive sou senatè, antanke sitwayen, poukisa sa pat enterese w piske ou se yon atis, ou gon pakèt moun ki nan kontak ou, w ap pi fasil jwenn yon enfòmasyon ke mwen menm ke yon lòt. Kisa sa pat janm enterese w pou menm antanke sitwayen panse ede lapolis? M pa gen djòb, m pa m pap travay lapolis. M pap travay lapolis. Men apèl la te fè a nenpòt ki sitwayen. Ou byen di nenpòt ki sitwayen. Ou di l wi la. Donk ou jis santi w pa konsène kòm sitwayen ayisyen. Pou te ede lapolis jwenn Anèl. Gade, m pa t janm tande okenn enfòmasyon sou misye, ou konprann. M pa t janm, m pa, lè m di w m tande enfòmasyon, tout moun tande l. Men mwen menm, men mwen menm m pa lapolis. Mwen m pa lapolis, m klè. Ban m di nou yon bagay. Ou wè kote nou prale a, ann al yon lòt kote. Li klè. E kote m ye a, e kote la m ap rete. Lapolis gen djòb li, lajistis gen djòb li, mwen m gen djòb mwen. Ok, senatè, bon, mwen konprann ou. E pou entèvansyon w lan, jan m di w lan gen 2 bagay ki yon ti jan enpòtan la. Epi ban m di w yon pawòl, mwen menm jiskaprezan nan komin nan, Mache Desalin, m pa janm tande enfòmasyon de misye. M pa janm tande misye anndan komin nan, m pa janm tande Mache Desalin oubyen nan pòs biwo kote l soti a ke misye fè yon bagay ki mal. Pandan w depite, pandan w senatè, ou te konekte avèk Machan? Jamè. Mwen di w, m pa janm gen enfòmasyon e m pa janm tande anndan komin nan ke misye fè yon bagay mal anndan komin nan. Ok, trè byen. Bon, misye pa fè bagay mal anndan komin nan, men nanpèch ke nou konnen lapolis t ap chache misye. E dayè, DG PNH lan. Bon, Gédéon ap tande, ou tande, men Gédéon, m kwè Gédéon ap tande. Gédéon tande? Wè, te bay 2 milyon de goud si nenpòt moun ta jwenn misye e pote l vini. Men pote l vini, se vif. N ap repete sa toujou. Epi misye avèk Dera, misye avèk, misye a Dera nan manifestasyon, misye avèk Kato, senatè, misye avèk Beauplan, senatè, misye avèk Nenel, senatè, misye avèk tout senatè yo, epi n ap repete sa toujou. Nan manifestasyon? Gen foto, èske gen foto yo te nan manifestasyon? Li te avèk, li te avèk. Mesye, men l pale yè, m tande l pale nan yon radyo, sa vle di ke mwen menm nan te wè m avè l? Pou sa se mwen yo vle akize a. Pou sa se mwen. Kounya, Dera, bon, Dera ta misye ye. Dera son ansyen minis. Dera son ansyen senatè. Non, ou pa ka fè, ou pa ka fè menm sa Dera fè a. Tande, tande, tande. Èske Dera te nan manifestasyon an? Wi. Ou gen prèv, senatè? Mwen, oh, mwen menm, ban m chache yon foto Dera nan manifestasyon an, mwen montre w. Nan manifestasyon avèk Arnel. Mèkredi. Ah, nan manifestasyon. Nan manifestasyon. Arnel te nan non, non, mesye, manifestasyon t ap fèt nan lari. Ban m di l, mesye. Sa vle di ke te gen plizyè tèt? Mesye, jodi a, sa vle di ke, yon segonn, te gen plizyè tèt, sa vle di manifestan te nan lari. Tout moun t ap manifeste, misye te nan lari a, tout nèg sa yo. Sa vle di ke nèg sa yo, nèg sa yo mye plase pase m pou yo menm, yo ka travay avèk lapolis. Men mwen menm, m panse ke yon sitwayen ki se nèg machann, m pa ka inyore l. Sa vle di ke se tankou w ta di m gon pastè, gon pè, oubyen gon vodouyizan, oubyen gon moun, nenpòt ki moun ki, ou konprann? An nou pa. Ou byen di wi, pastè, pè, pa gen moun ki te vote yo. Vote m? Men, ban m di w, mwen menm se pou sa yo vote m. Ou vle konn poukisa yo vote m? Jounalis ou ye, pa vre? Poukisa yo vote m? Yo vote m paske moun yo vote yon depite, yo vote depite a pou yo menm yo ka toujou wè depite a pou vin kontwole vòt yo a. Sètadi, vòt ke yo bay prezidan an, fò depite a vin kontwole l, aksyon gouvèneman an. Yo vote senatè a, se pou li menm li vin kontwole aksyon gouvèneman an, pou li menm li kapab vin avèk dè pwopozisyon de lwa ki kapab ede peyi a. Se pou sa yo vote m. Men yo pa vote m pou m te vin veye sa. Ok, dakò. Men, bon, nou konprann sa. Kounye a, misye fè akizasyon an, Èske gen pouswit jidisyè, sa k pral Ah wi, m pral sou sa. Paske fò m di w, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Mwen, m p ap kite okenn detraktè, m p ap kite nèg kanibal, nèg k ap fè politik kanibal, nèg ki, mwen, m se yon nèg ki toujou gen respè pou elit entèlektyèl peyi m, elit politik peyi m. M p ap janm repete ke moun di yo repete ki di yo echwe, men pou mwen yo demisyone. Se de moun ki demisyone e jodi an k ap pwofite de pwoblèm popilasyon an pou yo menm pou yo fè politik pa yo. Jodi an ki bezwen tranzisyon pou ke yo kapab yo menm, yo bezwen chèf, yo bezwen konsiltasyon, yo bezwen konsiltan, yo bezwen nan kabinè. Ou konprann? Anfèt, poukisa? Nan yon ti mon frè. Nèg, tout nèg ki la yo, se de nèg pandan 2 zan ki, m konprann sa. Se yon mizisyen m ye. M konnen gen de nèg ki viv de mizik. Gen de maestro ki viv de mizik. Dèfwa gen de kanaval ou pa janm tande l, men nan kanaval la, ou oblije rele l pou l fè yon ti kòb, pou l fè yon aranjman pou ou. Gen de nèg, ou konn fè yon djaz dèfwa. Ou pa oblije, mizisyen an, li ka gen yon laj, men li gen yon eksperyans, ou konn sèvi avè l kòm yon figi. Ok? Se menm jan nan politik lan, se nòmal. Nèg sa yo, se de nèg vrèman ki ka yo menm gen 2 zan, gen 3 zan, ke yo p ap fonksyone. Men yo gen yon avantaj. Yo gen yon avantaj ke yo pa jwe avè l. Yo gen yon avantaj ke jodi an, pou yo te jwe avè l, pou ke yo te gonfle ponyèt yo, vin nan lòt pwogram. Pou ke yo te di ke sa k ap fèt la jodi a pa bon, nou pa al nan eleksyon pou nou pran pouvwa. Se konsa nou fè peyi. Nou pa ka fè peyi an nan kraze, nan brize, nan kouri, nan goumen, nan pe. Ou sot di yon bagay toutalè. Mwen menm pitit pa m pa al lekòl isit. Pitit pa l, menm m pa al twòp lekòl. Mwen menm nan m di w lan, m klè sou li. Mwen, m gen youn ki isit. M gen youn ki isit. Men, pitit pa m lòt bò. Se vre, m gen Monreyal, m gen Miyami, m te di sa deja. Se pa sèl opozisyon gen timoun aletranje. Men tout nèg sa yo, pitit yo aletranje. Pitit yo aletranje. Pitit, mwen menm. Non, men li konfime ke pitit. Mwen, m di w, m konfime pitit m aletranje. Non, m konfime. M konfime pitit m aletranje. M konfime pitit m aletranje. Men sepandan, lè w ap gade, apre 8 jou, fò n antann nou. Se politik n ap fè. Kisa k politik? Politik, m panse ke li gen yon jan ke li defini. Li gen yon jan ke li ye. Politik lan pa ka pede fèt nan lari an. Jodi an, mwen kwè ke diskou prezidan an yè a, ke anpil moun, kontrèman ke jan anpil moun konprann li, mwen m konprann li yon lòt jan, ki klè pou mwen, ki ouvri. Non, bon, ou se kanmenm pwòch zanmi prezidan, non, se pa, non, non, m pa wè l konsa. Non, ou se fanatik prezidan, ou t ap toujou wè l konsa. M pa fanatik prezidan. Men ou nan kolonn prezidan, ou t ap toujou wè l konsa. On sipèsta m ye, m pa fanatik moun. M pa fanatik moun. On sipèsta pa fanatik moun. M ka fanatik on vizyon. M ka fanatik on ide. Mwen menm se pou, 1, prezidan di ke li sòti menm klas sosyal avèk nou. E nou tout konnen sòti menm klas sosyal avèk nou. Nou tout konnen sòti andeyò menm jan avèk nou. Oke? Piske sòti menm klas sosyal avèk nou, sa vle di ke li konprann pwoblèm ki la a. Enben, jodi an, enben, fòk tout nèg vin chita ansanm e li di nan diskou la pou n fè yon bagay ki ouvè. Sa vle di ke ki ka pèmèt ke nou mete tout moun ansanm sou tab la pou nou pale. Senatè Delva, nou te klè, nou p ap fè anpil tan. Wi, mwen menm deja tou fò m ale. Lè a deja avanse anpil. Paske sitou ou konn nèg sa yo, ou konn nèg sa yo e kanibal yo, yo gen ADN la, men m pa pè non. Ou konn nèg mache m pa pè. Ou genlè pè mouri. Oh, non, sa pa fè sa, monchè. Nèg mache Desalin gen. Non, men ou di yo gen dwa deyò la. Pa fè sa. Non, men m pare pou yo tou. Nèg mache Desalin. Pou sa w janbe deja, monchè. Nèg mache Desalin ye, m pa nèg mache Desalin m pa pè nèg. Sa vle di Anèl p ap janm pè moun. Nèg mache Desalin m pa pè nèg. Sa vle di Anèl p ap janm pè moun. Mwen di w nèg mache Desalin m pa janm pè nèg. Pale. Ok, de dènyè kesyon pou m fini. De dènyè kesyon pou m fini, senatè Delva. Men nouvèl la, Eline bezwen. Kisa k pral pase Dera la byento? Bon, mwen menm, nèg ou gen de pwoblèm avè m. Fò pa bliye ke Dera, nèg politik gen pwoblèm avè m la jodi an. Paske fò m di w mwen menm jodi an, m se yon nèg k ap gade pou m wè kòman nou ka met Ayiti avan, kòman Ayiti dwe avan. M se yon nèg antanke senatè ki nan tout seksyon kominal anndan peyi an, ki nan tout depatman nan peyi an, k ap reflechi avèk tout moun, k ap reflechi avèk tout sektè anndan peyi a, fanm, machann, legliz, vodouyizan, pou n wè kòman ke pou n vin avèk yon lòt bagay. Nèg yo gen pwoblèm 2022 avè m tou, fò m di sa. Ou kandida? Kandida? Ah! 2022? Non, pa fè sa. Ah, m di nèg yo gen pwoblèm 2022. Non, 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 men ok, di yo, di yo e pa vre. Di nèg yo e pa vre, pa fè sa. Mesye, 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 non, tout di nèg yo e pa vre, pa fè sa. Mesye, ban m tout di nèg yo sa. Mesye, nou pa bezwen pè m. Ok, di nèg yo e pa vre. Mesye, mesye pa pè m. Ok, paske, pa pè m. Paske Gracia p ap fè sa. Tande, ban m di w, ban m di w. Non, tout di nèg yo p ap fè sa. Non, ban m di w yon bagay. Li pa. Ay nèg yo pran aprè 2022? Tande, ban m di w. Gracia Delva, Gracia Delva, ban m di w yon bagay, mesye. Gracia Delva. Men, mesye, ban m di w. Bon, ou fèk sot di toutalè a. Kalite nèg ki jis kandida, yo just mèt yo kandida laprezidans, men m gon karyè. Depite, senatè. Depite, senatè. Ou ka fè m plis konfyans. Ou pa plis kwè mwen kon prezidan ke yon nèg ki vin prezidan. Paske m gon karyè. M pa leve yon maten m di m pral kandida alaprezidans. Si m ap kandida alaprezidans. Non, men ou pa. Non, tande, non, non, men, 1, Tande, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Antanke sitwayen sèlman m te ka kandida. Wi, li gen dwa sa. Premye, premye, m se yon sitwayen m te ka kandida. Men mwen menm kòm nèg k ap resi anpil, m ka ba w konsèy. Non, ou ka ban m, ou ka ban m plizyè konsèy. De, m gen yon karyè politik. M se yon nèg ki depite, m depite, m senatè, m ka nenpòt ki bagay. Twa, men se pa sa ki enpòtan. Twa, sa ki pi enpòtan se Ayiti avan. Ayiti avan, nèg yo wè m nan tout peyi ap reflechi avèk yon gwoup moun, li pa oblije se Garcia Delva. Men m ap fè pati de yon gwoup moun, m ap fè pati de yon lòt elit anndan peyi an ki kapab vin avèk yon lòt pwogram, yon lòt pwojè de sosyete. Depite 2 fwa, senatè yon fwa, sa pa vle di yon karyè politik. Petèt, ann al gade kontèks ki mennen w nan pouvwa a. Karyè politik la vle di sa l vle di a, senatè. Bon, ki sa l vle di? Sa l vle di? Li vle di sa l vle di a. Eksplike m. Gon kote w soti, ou milite pou w rive kote w la. Se vre, bon, ou te nan mizik, ou vini, ou vin kandida, gon kontèks ki mennen w nan lè w te kandida anba banyè Lavni pou premye fwa nan Machan Desalin. Bon, m pa ka, nou pa ka anpeche sa, ke anpil moun Machan Desalin nou renmen Gracia Delva. La, m pa kwè sa gentan ba w dwa kòmsi nèg yo gentan pè w la, 2022, ou ka vin prezidan. Jan w di l la, tout moun k ap tande sa, tout moun k ap tande la, ki gen yon bon lojik, tèt yo dwat, yo klè nan tèt yo, yo te ka konprann li menm jan. Men, men sepandan, men, men ban m di w, men gen de manda, sa pa janm fasil nan peyi an. Twa manda, sa pa fasil nan peyi an. Sa vle di, tout sa w ap di la, premye manda l te ka konsa. Men, men, men m panse ke rezilta bay sa l bay jodi an. Gon moun machan ki di m konsa m mande w pou li, èske ou toujou touche lajan kòm depite? Non. Non, m pa touche lajan kòm depite. Non, depi otomatikman senatè yo lajan. Ok. Nan ki pati politik ou ye? Se AAA? Ou te eli sou AA? Wi, m eli sou AA. Ou nan opozisyon kounye a? Mwen pa nan opozisyon, paske. Non, AA nan lopozisyon, Youri klè. Youri klè, m konprann sa, se m anpil respè ke m gen pou kowòdonatè pati an. Fò pa bliye ke pati an te fè yon alyans avèk PHTK, avèk KP, pati pa ki se KID, e se te Ayiti an Aksyon, se te youn nan pati politik, m panse ke ki travay anpil, ki te pèmèt ke jodi an, E prezidan Jovenel te la. E nou moute, nou moute, nou moute sou machin nan ansanm. Gen nèg k ap desann, lè w kouri desann, m pa konn pou sa w desann, m p ap kouri desann dèyè pèsonn nèg. Kote w ye kounye a? Menm kote m prale dwat kote m te kòmanse a. Kote w ye? Ah, m dwat. M dwat, m dwat nan konstitisyon an. Sa vle di w toujou kenbe menm pozisyon? Men kote m ye. M la nan konstitisyon an. Ok. Konstitisyon an eli, yon nèg ou eli pou 5 an, w ap fè 5 an, ou eli pou 6 an, w ap fè 6 an, ou eli pou 4 an, w ap fè 4 an, m nan konstitisyon an. Senatè Latibonit lan, ke pati Ayiti an Aksyon touche pou li nan lajan yo t ap bay pati politik yo, ou anfas kowòdonatè a la kounye a? M pa anfas kowòdonatè a. M pa anfas kowòdonatè a. Pa bliye ke, mesye, ban m di nou, Senatè Youri Latortue, mwen kwè ke gon batay ke l te kòmanse avan menm, avan menm ke li, avan menm eleksyon, avan menm prezidan Jovenel Moïse te prezidan, kesyon Petro Caribe. Sa vle di ke ou pral mande senatè Youri Latortue pou l fè bak? Non, ou pa ka mande l sa pou l fè bak. Li te kòmanse l, Petro Caribe vin Petro Challenger, pou tout moun ap pale de Petro Caribe, misye kòm yon nèg politik, misye kanpe nan batay li. Ke m panse ke ki lojik, m panse ke ki nòmal. Se yon batay ke li te kòmanse depi avan. Li kenbe batay li. Men sepandan, mwen menm, mwen nan Ayiti, mwen nan konstitisyon, mwen nan yon peyi, yon peyi pou moun. Ou pa nan aksyon sèlman, men nan Ayiti a. Non, mwen nan Ayiti. Ou pa nan aksyon. Ayiti, yon peyi pou moun viv, pou moun viv byen, yon peyi ki divize, yon peyi jodi an, m panse ke mwen, m te toujou fè pati de moun, mete tout moun ansanm, se la m kanpe. Antouka senatè nou vrèman te kontan ansanm avèk ou men n ap raple w ke wi ou gon bagay pou w di senatè a e men se pa sèlman. Se pa sèlman Dera ki te di l, men Youri Latortue m kwè, Jean Ismaël Valestin se sa, ki di nan medya, li pa site non l. Non, li pa site non l. Li pa site non l, men l konfime sa. Assad Volcy, wi. Wi, yo konfime ke se yon eli nan Latibonit. Tande, ki senatè avè m ap pale? Senatè Youri, 1, li di yon eli, maten an li di yon fonksyonè. Li di yon fonksyonè piblik, mwen m pa fonksyonè piblik. Gen lè w pale avè l. W ap koute Radyo Mega Gwo Radyo a, li fè dizè.